chè mesye, jodi a la, m prezan devan nou tankou Imboum Tchalakala Mafatabada. Alèz, alèz. Yeah. Ou pa konprann lang sa non? Oh, pa konprann. Ah, nou konprann li? Alèz, m te gentan konnen nou t ap konprann li. Oh, ah, monchè. Se mwen m pa nan rans. M pa nan rans. Sa l gen la pou manje konsa? I am busy, busy. Ou sezi, ou crazy la. Wè. Alèz. Busy, busy. Alèz. Busy, busy. Wè. Mwen, sè dènye tan m wè w twò fre, mwen. Non. Ah, depi lè m piti. Bonsoir, monsieur. Salut la belle. Jezi, gad yon zanj. M te di w n ap kwaze yon bèl ti moun sou wout la. Salut. Mwen, yon sèvis m ap mande youn nan nou wi. M pa konn kiyès nan nou k ap kapab. Oh, m la, m prezan, m prezan. Ou pa menm konn kisa? Oh non. Yon bèl timoun tankou cheri a. Pou m pa pran anpil tan, m gen 5000 dola la sa. Oh. M jis bezwen konn kiyès nan nou ki kapab fè yon ti zonyon pou mwen. Hey! Talè, talè. Konbyen kòb ou di, konbyen kòb ou di ou gen? 5000 dola. Men tankou, èske ou wè gen moun la ki enkapab 5000 dola? E sa m ta di tou? Men manzè, manzè pa respekte moun. Jan lè w ap kale zonyon, li boule je w. Oh, m pa di yon bagay pou fè. Talè, talè, demwazèl. Kòmsi ou wè gen moun ki salòp la? Gen moun ki enkapab 5000 dola? M pa di nou anyen pou n fache, pou n fè zen. Kòm m wè nou fache, anben ok, m ale. Non, ou frekan. Ou te dwe ale deja. Asa. Oh! Kot Ti Frandi? Gade kaka. Kòman ou vle l? Sou kapèt oubyen sou kabann? Oh.